Oh, papa. Apa w chita deyò a toujou, ou pa janm antre? An, ou te vle m antre la? Bon, kle nan men w pa di akò, ou te vle m antre? Ou vini an sa? Kòman m fè fè erè sa? Wow, sorry dad, m bliye sa wi. Ou bliye sa, pa vre? M bliye sa. Kounye a w fè tout tan sa rete deyò a w ap tann mwen? An, men kisa m te fè ankò? M pa ka antre anndan kay la. Dezole papa, dezole. Fè m fache wi. Pa fache dad, sa pap fèt ankò ok. Ok pitit mwen. Dakò pa. Alò papa ban mwen non. Map fè sa pa. Wè jodi a la, jodi a la, Bondye papa, ou menm ki konn fè mirak, fè m kwaze avèk Tara non. Fè m kwaze avèk Tara jodi a, al pase bò lakay li a. Pou m kwaze avè l, epi pou m ka di l sa m ap di l la. Paske manzè, m renmen manzè twòp menn. E pa renmen an ki enpòtan tou. On kase m bezwen, on plume. Apre sa m ka rive kot madanm mwen Sasou. Tara. Sa k a? Oh oh! Poukisa ti gason sa ap manyen m la? Pa manyen m! Kenbe la m pale avè w. Ban m di w yon ti bagay Tara. Sa fè lontan w ap ban m kristè. Lè m di w kristè a, ou pa vle wè m. Kisa m fè w? Kisa w panse yon nèg tankou m ka fè w? Ou fin pale? Majorite fanm ki nan katye a apresye m, yo renmen fason m ye. Yo pa wè nan je yo. Moun sa yo k renmen w lan, yo pa wè nan je yo. Kòman yo pa wè nan je yo a? Kote kounye a sa la m ta al renmen? Oh, ou di sa la ou ta al renmen Tara? Tara, ban m di w ti bagay. Poukisa mwen menm ki ba w respè a ou pa ban m respè mwen menm? Ou pa merite l. Si w te merite l m t ap ba ou l. Gade, sa w fè m avan yè la tou dènyeman la nan mitan moun yo m p ap fè w li. E krache m t anvi krache nan figi w. Oh Tara, ban m di w. Gen de bagay ou fè yon moun ki renmen w Tara. Silans! Silans! Ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la. Ou konn sa m ap di w sèlman? Sa w ap di m? Lejou ou ta manke kanpe m nan wout mwen, mwen menm avè w dezòm pèdi. Poukisa? Enbesil. Tara! Gyèt man! Fuck! Tout sa m fè devan je manzè e pa bon mesye. Gyèt! Ah! Sa vle di m pa ka posede Tara. M pa ka posede Tara nan vi m. Mwen! Mwen Bidjhon. Sa Tara panse de la? Ou wè jan l vle m genyen l nan m ap genyen l konsa. Tonnè boule m. Gen li menm gen Naïka. De moun sa yo, yo sèmante pou yo pa renmen avè m. E m ap sèmante m ap renmen avè yo. Pa gen pwoblèm. M pa ka pran w konsa, m ap pran w konsa. M pa ka pran w anlè, m ap pran w atè. Pa gen pwoblèm. E se nan chemen jennen yo kenbe chwal male. Pa gen pwoblèm sa. Epi sa fè 2 fwa ti gason sa fè m sa. Epi sa k pi rèd la l ap pede touche moun. Lè jou l fè m sa ankò l ap jwenn avè m. Kounye la, ou nan tablèt pa vre? Wi papa. Ou pa tonbe deyò la. M pa tonbe nan wout la. Kote w pral la papa? M pral deyò a la. Ou wè fon ti madanm nan li byen gou. Ok, m renmen l anpil wi. Touve l konsa tande pitit mwen. Dakò papa, m ap fè sa. M ap vini. Dakò pa. Ok. Pa rete deyò non konnen. M ap vini, m ap rete. Dakò pa. Ok. Pandan papa m sòti an, ban m rele Bidjhon. Paske m tèlman anvi wè l la. Alo bebe, sa va? E papa m sòti kounya, èske w ka rive kote m lakay la? M anvi wè w anpil. Dakò, je t'attends. Kounya la ou voye timoun nan kay grann li, kounya mande w, li gen dwa rete nan wout la ap fè envalid. M gen lontan m pa pase nan kwen sa la wi. Dat m pa pase kote sa. Moun yo pa ka konprann yo menm. E tankou menm madam. Menm ke ou pa nan tan pou fè sa. Oh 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 Bon m pa wè w wè, m pa wè moun nan wout la non, mwen zwazo m wè lan zòn sa la avèk pye bannann wi. Sa di mwen m son zwazo? M pa konn sa w ye. Epi tou kote sa m pral di bonjou a la? Ou pa wè sa pou sa l ye a? M pa wè l. M chèche l m pa wè l. M ap pase anba yon bannann m wè yon pil dyad, m wè yon pil pye bannann, Epi tou avèk ti zwazo zèb mwen nan wout la, m fou, m pral di bonswa. M pa wè l. E pa frajil la tande! Ay fout! Te frajil, m pa frajil mwen. Gad de zen. Ou genlè pa wè kiyès ki la tou. M pa wè non mwen menm nan. Enben, ou bezwen mezanmi, ou kwè m pa bezwen pale avè w? Ou pa janm mezanmi. M pap janm ka nan pale avè w. E ou abitye ap touye moun, ou pa wè pitit madanm nan la, l annik sot nan egzamen ou fout manje li. M pa bezwen nan pale avè w. Yo di w manje l oubyen? Ah! Ou menm ki konnen manje l. E ou k fè l. Kòman w fè konnen menm ki. Ah, ou menm ki fè l. Malfektè zòn nan. Malfektè zòn nan? Wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. N ap kwaze kanmenm. N ap kwaze menm wi. E mwen konnen frajil la. Pa janm pè moun kote w wè m ye la. M ap gaspiye w kanmenm. Ah, ou p ap kapab. M p ap kapab. Ou p ap kapab. Enben ok, n ap wè. Mwen menm s on frajil m ye tou. M ap frajile w. Gade eta li. Ou bezwen an? Ou pa konn lè moun pa ka wè w? Ou joudan, w tripotay, ou nan tout sòs moun ou menm. Baby. Bebe. Sèlman di m papa w pa la. Vini, si l te la m pa t ap rele w. Menm pòt la ou pa fèmen cheri. Awa sa m pa konn si e pa nan kèk plan w vin pran m la papa. Oh oh, gad yon istwa mesye. Baby, fò m gade, fò m veye mèt kòd veye kò. Mouah. Comment ça va? Ça va bien, baby. Sa k ap fèt menm? Cheri, m tèlman t anvi wè w la menn. Se yon bagay ki grav. Ça se voit. M gen enpresyon m te plis t ap tann apèl ou. Vrèman? Wi, m t ap tann apèl ou anpil. Malgre w potko rele m. Lè m wè apèl la monte sou telefòn mwen, m panse ti pral di m konsa m devan lakay mwen wi. Pandansetan e lè w vin fè m cheri. Ou serye? E konn papa w frajil anpil. Sa k fè w pa ka vin lakay mwen an? W ap vini lè papa m pa la. Si papa m te la m pa t ap janm oze m rele w pou vin lakay mwen. Ok. Ebyen, m bezwen okipe tèt ou, m pa bezwen w ankò. Oh, m pa, oh. Pou kouman pa m konn di l pa anndan, m pa kwè. Oh oh! Mwen menm wi. Avè m ou bezwen pale. Mwen menm granmoun nan. Mwen menm bèf frajil. Ou pa pran plas granmoun ou. Si w te konn wòl granmoun ou, ou wè m ap pase, bon m pa wè w, m pa konn kòman. An! Ou fèt a kwaf? M te kwè sa. M fèt a kwaf. Ou pase devan m la, ou pa ka salye moun menm. M pa renmen moun sou moun non. M pa sou moun. On bèl Non, ou sou m ka sou ou tou wi. Non, ou pa ka sou mwen. M pa gen plas, m pa gen plas menm pou ta sou mwen. Ki bò m gen m mete w? M ka sou ou. Talè, kisa pou m di w pou w konprann m pa bezwen janm pale avè w? Ah ok, m pral fè yon desen pou ou. W ap fè desen? On desen pou m fè pou ou? Ou menm Pou w konprann? K ap pale nan desen? Ala don nèg rele frajil. Kaka. E pa misye gen chèn la tou, chèn moto. Oh, w ap veye afè granmoun nan konsa? Nèg sa ta kòmanse ban m kèk kout chèn moto nan do m cheri. Epi do m fè kras. Ou pa t ap demerite l paske ou nan sèl grenn pitit fi l la. Bebe, si w fè m vin la, m panse se yon bagay serye. Jan m anvi w la, bebe. Ou serye? Ann antre non, bebe. Monchè, kijan w fè wè m? M pap janm pa wè w. Pa janm wè m ankò tande. Vouzan, ou wè m sou wout mwen ap fout kanpe m. Vouzan, vouzan tchè w! Oh, oh! Gade yon madanm mesye! Li pase nan men moun li pa ka salye. N ap kwaze kanmenm. Nan w sou wout ou ap vin pede ap vin radote ansanm avè w, ap vin deranje w. Sa gen la manman? E pa sa yo bay, m manke pase m pa wè w. Sa yo bay pou pè frajil la ki wè avè m la, ap vin ranse avè m, o apa m pa di l bonjou. M pa konn kilè m te zanmi mesye a. M li mwen m wè l wè m mwen m pa wè l. M pa menm wè l menm non, m wè l wè m. M pa ka konprann anyen non. Kòman sa manman? E dan w ap griyen w menm. M p ap janm zanmi l, kijan l fè wè m? E jodi a. Epi tou w ap griyen dan w non menm, pou dat m voye w, kote w te ye? Ah manman, e pa wè m ap vini m ap vini. Ki bò w te? Kabann ou te ye dat sa? Wi, kounye a m ap tounen. M pa ka konprann nou menm non, lè yo pale avè nou, ki kote menm ou tande menm? Ou voye lòt la kay grann li, w ale, ou pa janm tounen, e ou m ta pral chèche la wi. Enben e pa tounen m ap tounen la manman, sa w gen? Non, ou fè twòp tan nan wout. Kay grann ou te ye toujou? Non bay sa m pa kwè l. M prale pou m konnen, non, m prale pou m konnen paske tann dat sa ou pa ta ka ka grann ou toujou, m te di w pa rete. Oh, sa l gen la? Sa ka retire la cheri. Èske w panse m ka retire la? Èske w panse sa? Non, m pa di sa. M di yon bagay, èske w panse m ka ret devan? M pa di sa, m pa di sa, n ap antre. Ou pa t anvi m boo? Tande yon kesyon. Pran bon ti van la ou konprann. Respire yon bon ti lè. Dèfwa kò a bezwen sa. Kot Big John ap soti mesye? Èdtan m bare mòdefòkè sa yo. Ah! Ay pitit pè frajil la Jezi. Ok, ok.